Ok, so, kòman n ye tout moun? Mwen espere ke tout moun anfòm, tout moun ok. So, beef Gracia Delva ansanm avèk Arly. Bon, èske n ka di sa se beef? So, kisa k gen menm? Kisa Gracia Delva gen ansanm avèk Arly ki fè ke chak kan Gracia Delva louvri bouch li de Arly, se bat l ap bat pou l minimize l oubyen pou l blaze l? Paske Gracia Delva fè yon deklarasyon tèt chaje sou atis la. Mwen pral moutre nou deklarasyon an, men avan ke m moutre nou deklarasyon an, kite m di nou. Bagay la kisa l ye? So, yon seri de atis t ap fè cho sou Facebook, kote t ap eseye fè fanatik yo plezi, oubyen tou pou fanatik yo ta eseye sipòte yo jan ke yo kapab, paske nou konnen aktyèlman la mond lan bloke, e pandemi ap fè ravaj nan tout mond lan. So, yon seri de atis te deside fè l sou Facebook, Fantom, Toupiyèt, Arly. Men Gracia Delva li menm, li fikse Arly. So, men sa Gracia Delva di de Arly. So, Ti Blada deklare ke, nou kapab wè l, li di ke Arly li menm, se te view li te vin fè, li pa t janm vin fè show vrèman vre, avèk ti vès li a. So, l ale pi lwen pou l di ke li menm, Fantom, se te Fantom ki te vin fè show. So, kisa k pase atis yo? Kisa Gracia Delva gen ansanm avèk Arly? Paske depi Ti Blada louvri bouch li sou Arly, se, tankou m te ka di w, se fini l al bat pou l fini ansanm avèk li. Antouka, nou pa konn kisa nèg yo gen.